Bonswa. Mwen vin di nou sispann mande dyab padon. Sispann mande bandi padon. Bandi pa genyen mizèrikòd. Bandi pa kapab padone peche nou. Se peche nou peche kont Bondye. Se pa bandi pou n ap mande padon. Se pou nou sispann mande dyab padon. Kisa dyab ka fè pou ou? Se menm dyab la k ap avili nou. Nou ba l manje, nou ba l bwè, nou sèvi l. Tout sa li di nou fè, nou fè l. Kounye a lè a rive pou l manje nou. Men se pa chèf Babekyou pou n ap mande padon. Chèf Babekyou pa ka fè anyen pou nou. Se degaje pou nou degaje nou, degaje nou, leve pye nou, epi vin mande Bondye padon. Vin devan Bondye. Se pa devan Babekyou pou nou ale. Babekyou e pa Bondye nou li ye. Antoulèka, m ap tann nou pou nou vin mande Bondye padon. Nou ka fè l ansanm. Ou ka fè l devan kabann ou. Men sispann mande dyab padon. E kwè e sèvi n ap sèvi dyab ki fè dyab ap manje nou kounye a. Kounye a apre sa, n ap mande Babekyou padon. Men kisa Babekyou ka fè pou nou mezanmi? Fò nou pa fè sa. Babekyou se yon moun li ye ki gen yon movèzespri nan tèt li. Men kounye a si Babekyou se yon moun ki gen ginen nan tèt li, ki gen dyab nan tèt li, men nou pa ka ap rele Babekyou pou n ap mande Babekyou padon ankò. M twouve sa se yon ensilt li ye devan Bondye. Nou pa ka fè sa. Leve pye nou, manyè leve pye nou. Manyè leve pye nou. Lè a rive pou nou fè je nou klè. Nou pa ka ap mande dyab padon. Se Bondye pou nou mande padon. Antoulèka, m ap tann nou. M ap tann nou. Lè a rive. M gen 2 vèsè pou m pataje ansanm avèk nou, oke? Jan 10, vèsè 10. Nan Bib kreyòl la, yo pa rele l vòlè non. Yo pa rele moun sa, bagay sa vòlè non, yo rele l dyab. Oke? Men nan Bib kreyòl la, nan Jan 10, vèsè 10, li di, lè vòlè a vini, se vòlò li vin vòlò, se touye li vin touye, se detwi li vin detwi, se sa ase li vin fè. Mwen menm, mwen vin pou moun ka gen lavi epi pou yo genyen l an kantite. Kiyès k ap pale la? Jezi Kris k ap pale. Sètadi se pa vòlò a pou nou al mande padon, se pa dyab pou nou al mande padon, se Bondye pou nou mande padon. 1. Sa fè dezyèm vèsè, dezyèm vèsè. 1 Pyè 5, vèsè 7 a 9. Lage tout tèt chaje nou yo bay Bondye paske l ap pran swen nou. Kontwole tèt nou epi veye, paske dyab la, lènmi nou an, ap veye nou tankou yon lyon ki move k ap chache moun pou l manje. Tande wi! Pa lache bay dyab la yon may. Kenbe fèm nan lafwa nou. Sètadi se lafwa nou genyen an Jezi Kris k ap sove nou, men se pa lè nou mande Babekyou pou l fè nou gras. Dayè, chèf Babekyou pa gen gras lakay li, li pa ka fè moun gras. Se moun ki gen gras la pou nou mande pou fè nou gras. Nou tande? Moun ki gen gras la. Paske m santi mwen endinye. M sot gade yon videyo la, m santi mwen endinye. Pou ki rezon mwen endinye? Se paske mwen wè yon jèn gason podyab k ap kriye deran dlo deran lari m k ap mande pou Babekyou, pou chèf Babekyou fè moun anwo Kwadèboukè yo gras paske dam nan ap chache sove epi yo kenbe li, yo pran pitit li, yo mande l pou l voye timoun nan nan dife a, li pa voye timoun nan nan dife a. Epi yo pran timoun nan nan men li, yo voye l nan dife a, epi timoun nan ap kriye nan dife a, l ap rele, l ap bagay, epi pou wè kòman dam nan ap kriye. Enben, e konsa nou menm tou, wi, nou pral kriye talè konsa. Nou pral kriye, nou tout pral kriye paske n ap wè kote ke Bondye te ban nou gras li pou granmèsi, e poutan nou pase gras li a anba plan pye nou. Nou prefere sèvi dyab, nou pa vin sèvi Bondye. Nou pral kriye. O, pral gen anpil rele. Pouki nou pa vin jwenn Bondye pito? Se Bondye ki gen mizerikòd, se li k konn fè moun gras. Se li menm pou nou vin sèvi, paske se li menm sèlman ki kapab fè nou gras. Pa gen gras nan men dyab, dyab pa ka fè nou gras. Oke timoun, dyab pa ka fè nou gras. Sètadi, se kot Bondye pou nou vini. M raple m an 86, se te 7 fevriye 86, yo te vin tiye papa m lakay la. Yo tonbe tire wòch e nan pòt kay la, yon ekip moun sòti bò mache a, lè a nou te abite sou tèt mòn Toutye, Kafou, yon ekip nèg avèk fanm melanje, epi yo avèk kawotchou nan men yo, gaz nan men yo, alimèt pou yo vin boule papa m. Lè yo parèt devan, yo di mete Akanj deyò pou nou touye l. Yo jwenn pòt la fèmen, epi yo tonbe tire wòch nan pòt la. Lè papa m wè yo ba yon dènye kout wòch, li wè pòt la ap krake pou pòt la sot tonbe, lè l wè yo pral pran l vre, li mete lage de jenou l atè a, li di, O! Li leve de men l anlè konsa, epi sou de jenou l, li leve tèt li konsa, li di, O Seyè papa, èske se la w ap kite m mouri vre? Tanpri, sove m non! Epi denkou, Bondye sèvi avèk yon sèvant ki te rete anfas la, li pase pa dèyè, epi li vini, li mande nou èske nou gen zam anndan an, papa m di non, epi li, papa m te gen detwa inifòm makout, epi li pran inifòm yo, li lonje bay dam nan, epi dam nan pran inifòm yo, li voye l sou nèg yo, li di nèg la pa makout. Epi, se konsa nèg yo fon toubiyon y al fè wout yo. Ki bò dam nan pase? Nan yon pòt pa dèyè. Kòman dam nan fè pase? Pouki yo pa t swiv dam nan? Timoun, gon seri de bagay, fò nou kòmanse kale je nou, wi. Fò nou kòmanse louvri je nou, wi. Louvri je nou. Fè bon sans nou travay. Sa di, yo wè lè dam nan pase l al dèyè a, men pouki yo pa t al dèyè a tou, pou y al swiv dam nan, yo pa swiv li, Bondye pa bay pèmisyon sa. Se Bondye ki konn sove moun, se li k ka sove moun, se li k te fè moun, se li k kreye moun, se li menm ki genyen lavi nan pla men Bondye. Lavi chita, men wè, si sa a se lavi, men kote lavi chita, nan pla men Bondye konsa. Lavi nan plan men Bondye. Sa di lavi tout lòm ki sou latè nan plan men Bondye. Se Bondye pou nou mande gras. Timoun mete jenou nou atè. Pa kouri kite kay nou ap sove, ap fè tèt cho san nou pa mande Bondye direksyon. Mete de jenou nou atè, di Senyè banm direksyon ki bò pou m fè. Paske m konnen si m fè agoch, y ap pran m. Si m fè adwat, y ap pran m. Si m fè devan, y ap pran m. Si m fè dèyè, y ap pran m. Si m ret nan mitan, y ap pran m pi rèd. Enben, Senyè, m mande w tanpri, Papa, vole avè m non, Seyè. Vole avè m. Men se pa dyab pou n ap mande padon. Non, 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 sa se endinyasyon. Se pa dyab pou n ap mande padon. Se Bondye pou nou mande padon. Mande Bondye pou li sove nou. Mande Bondye pou li fè nou gras. Epi se konsa n a va resevwa gras nan men Bondye. Se konsa Bondye p ap kite yo tiye nou. Se konsa Bondye p ap kite yo fini ansanm avèk nou. Oke, timoun? Ebyen, m ap tann nou, paske m konnen gon jou n ap temwaye. M di nou sa deja. Gon jou n ap temwaye, n ap di men kòman m te tande yon videyo, depi lè m te fin tande videyo a, depi lè sa a, mwen mete jenou m atè, mwen priye, Bondye te fè m gras, Bondye te. Epi lè yo di nou kite Pòtoprens tou, mezanmi Pòtoprens se pa manman nou, se pa papa nou. Menm lè nou te fèt Pòtoprens, nou ka toujou kite Pòtoprens. Nou pa oblije rete anba bouch dyab la pou l manje nou. Se di yo di nou teritwa a gentan pran deja. Men nou pa ka ap fè fòs avèk dyab. Si tèritwa a pran, remèt tèritwa a bay mèt li. Remèt li. Al chache yon ti kwen andeyò pou n ale. Men lè n ap prale a, pa ale avèk deranje dan nou. Non! Non! Paske sou anviwònman nou yo pa dous. Lè n ap kouri konsa, y ap gentan pran nou. Se jenou nou pou nou met atè. Senyè, ki kote ou vle m mouri? Èske se la w vle m mouri? Oubyen èske ou ka mennen m nan yon ti andeyò kote pou m al pran refij annatandan. Oke? M ap tann nou. Dayè, m ap nan mezon de refij, m ap tann nou. Oke? M ap tann, non, e serye wi, m ap tann nou. Vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen, paske dyab la li menm, m di nou deja, se devore l vini pou l devore nou. Devore l ap devore nou. Dyab pa konn fè moun gras. Moun Kwadèboukè, moun Solino, moun Kafou, moun Pòtoprens. Dyab pa konn fè moun gras. Dyab pa ka fè nou gras. Se Bondye pou nou mete jenou nou atè mande Bondye padon. Mande Bondye pou l gen pitye pou nou. Mande Bondye pou l fè nou gras. Mande Bondye pou l voye kòbo a pou nou anndan lakay nou pou nou manje. Mande Bondye pou l sove avèk nou, vole avèk nou. Pase lè yo sènen nou agoch, adwat, devan, dèyè, nan mitan, kisa pou nou fè? Nou pa ka antre anba tè, nou pa ka fouye yon twou pou nou antre antere tèt nou, paske lè sa a se nou k tiye tèt nou. Ebyen kounye a, mande Bondye si l kapab vole avèk nou. Epi fè nou al chache yon ti kote pou nou al pran refij nan yon lòt zòn jiskaske Bondye va fè plas pou nou ankò, la va remete nou kote li dwe mete nou an. Oke? Epi sispann sèvi dyab di moun. Sispann ap sèvi imaj. Sispann ap mete stati devan nou pou n ap sèvi. Sispann ap limen balèn. Bagay sa yo pap itil nou anyen, n ap sèvi yon gran Dye. Bondye ki kreye nou an, se yon boul limyè li ye deja, li di je suis la lumière du monde. Sètadi nou pa bezwen klere balèn, klere limyè, tankou sa w wè la, se pa klere m klere l pou m lapriyè, m klere l pou m ka wè vizaj mwen k ap pale avèk nou an. Men lè nou bezwen lapriyè, nou mèt antre nan chanm nou tou fè nwa, rete atè nan sal lakay nou tou fè nwa. Epi leve de men nou anlè nan fènwa a, fèmen de je nou, paske Papa nou an, Bondye ki fè nou an, limyè l la ap klere nou, menm lè nou nan fènwa, nou pa nan fènwa vre. Se sa l di nan Sòm 139. Kèlkeswa kote nou ye a, Bondye ap wè nou, timoun. Ebyen, m ap tann nou. M ap tann temwanyaj nou. Mete jenou nou atè, priye, epi sispann al mare ti bagay nou ka dyab. Dyab, dyab pa ka sove nou. Nou pa ka ap kouri pou dyab epi pou n al ka dyab ankò. Se pou dyab n ap kouri, se kot Bondye pou nou ale. Paske se Bondye ki bay lavi, dyab se pran l pran lavi. Bondye se bay li bay lavi. Ke Bondye beni nou.